Èske se paske nou renmen tèt nou plis ke nou renmen Ayisyen ak tè sa a ki rele Ayiti, ak è sa a ki rele Ayiti kote nou rete a? Pèp ayisyen, kòman nou ye? Byenvini sou Renmen Peyi w, yon nouvo chanèl, kòm ou deja konnen. Nou te genyen plizyè chanèl ke nou t ap pale de peyi, fè analiz objektif. Bon, YouTube an dezakò ak nou, yo fè n konprann ke enfòmasyon ke n t ap bay yo, yo pa bon. Yo fèmen chanèl yo. Donk, nou rekòmanse a zewo. N ap mande w pou ankouraje lòt moun a konnen chanèl la pou nou ka gen plis moun nan fanmi an pandan ke n ap bwase lide sou kòman pou nou renmen peyi nou. Mwen se Doktè Frantz Lamour, kòm ou deja konnen deja, l ap yon gwo mal si nou kòmanse emisyon an nou pa ri. Fòk nou ri malgre malgre les défis de la vie, malgre les difficultés familiales, difikilte sosyetal, difikilte nan enstitisyonèl, kèlkeswa difikilte ke nou ap fè fas yo, nou sipoze ri. Nou sipoze ri. San neglije, san ke nou p ap bay eskiz pou pwoblèm yo, nou p ap pretann pa gen pwoblèm, n ap rekonèt gen pwoblèm, men nou dwe ri, oke? Nou dwe ri. E pou nou kapab bwase lide ansanm sou kòman pou nou idantifye e defini pwoblèm yo, pou jwenn solisyon pou yo menm. 17 oktòb ki sot pase la a, te genyen yon gwo evènman ki te anonse nan peyi a. Evènman sa a te genyen plizyè aktè ki te patisipe ladan li. Se moman pou nou fè yon evalyasyon, pou nou kapab wè pami aktè yo, Kiyès ki renmen peyi Dayiti? Kòm mwen di w chanèl la se renmen peyi w. Donk emisyon nou ap fè yo se ede w a reyalize oubyen se chèche reyalize ansanm moun ki renmen peyi sa. Paske osi lontan nou pa idantifye moun ki renmen oubyen ki rayi peyi sa, nou ka fè alyans ak move moun. Nou bezwen konnen moun ki renmen peyi sa pou moun ki renmen peyi a kapab rasanble yo ansanm epi fè aksyon, pran responsabilite yo, angaje yo nan sa ki bon pou montre amou ke nou genyen pou peyi nou. Pami aktè yo ki te make jounen 17 oktòb la, dabò mwen vle di eskize m si m ta rate kèk aktè, but n ap mete yo anba yon anbrela, yon parapli, eskize mwen, pafwa m melanje anglè ak kreyòl, anba yon parapli, epi tout lòt yo ap tonbe, tout moun ki sanble yo ap tonbe anba parapli sa a. Premye aktè ke nou te idantifye nan jou sa a, se te Desalin, Jean Jacques Dessalines, paske se te dat kote ke nou rekonèt sa ki te rive l pa t dwe rive l, amou ke n te dwe moutre pou li menm, se pa sa ke nou te fè. Olye pou nou montre nou rekonesan, olye pou nou montre nou renmen l, nou apresye sa li te fè pou nou menm, bon, nan peryòd sa a, anpil dakò pou yo fè konplo ansanm avèk menm moun ki t ap fè nou esklav yo, pou nou te touye l. Donk, touswit, nou pa ba l opòtinite pou l te kapab enplemante vizyon ke Jean Jacques Dessalines te genyen pou peyi sa a. Petèt nou t ap gen yon lòt istwa si nou te kite li kontinye avèk lide ke l te genyen. Men, byen ke nou di dan Nò an pwen de trèt, nou trayi l, nou tiye l. E n ta dwe wont jodi a. Se pi gwo trayizyon ke nou fè nasyon, pi gwo trayizon ke nou fè nasyon an. Donk, Jean Jacques Dessalines se te aktè prensipal la, se paske se li menm ke n te sèvi kòm yon figi patriyotik, yon figi, un emblème d'amour, de courage, de liberté pou peyi nou. Lòt aktè ke nou te gen, nou te gen Guy Philippe ak alye li yo, ki te anonse mouvman an. Guy Philippe, reprezantan fren, Guy Philippe, symbole de la révolution, depi apre ke l retounen an Ayiti. Ou pa kapab inyore ke se Guy Philippe ki te parèt avèk lide fòk gen yon revolisyon. Anpil moun te toujou ap pale de chanjman, men Guy di fòk gen revolisyon. Sa ki, se ki vle di yon chanjman total, yon chanjman sistematik, radikal, pou bagay yo fèt yon lòt jan, pou pèp la kapab genyen yon pi bon vi, yon Ayiti ki pi briyan pou tout Ayisyen. Donk nou te gen Guy Philippe avèk alye l yo. Lòt aktè ke nou te genyen tou, se te lapolis, kòm youn nan aktè yo. E nou te genyen tou le gouvernement haïtien reprezante par le ministre de la Justice, Carlos Hercule, eskize m si m ta pa di non an byen, men se sa m sonje nan moman sa a. E lòt aktè ke nou te genyen ankò, se te kominote entènasyonal la ki te dèyè rido a, ki t ap jwe piyon yo pou fè si ke bagay yo pase nan jou a, jan yo menm yo te swete pou sa pase. Nou te gen aktè tou, se medya, medya, kit medya tradisyonèl nan radyo oubyen medya nan rezo sosyal yo. Donk, aktè sa yo te la. Lòt aktè ke nou te gen, se te pèp la. Pèp la ki te sanse dwe pran lari a pou te kapab manifeste e ranvèse sistèm sa a. An gwo, se te aktè sa yo nou te genyen ki te fè, ki t ap jwe fim nan. Nan jou 17 oktòb ki sot pase la. Kòman fim sa a te fini? Kòman jounen sa a te pase? Kisa n dwe aprann nan jounen sa a? Pami tout aktè sa yo, kiyès ki te fè prèv ke yo renmen Ayiti? Wi, kiyès pami yo, daprè nou, ki te fè prèv ke yo renmen peyi nou? Youn nan karakteristik lamou ke mwen ta renmen pataje avèk ou pou kapab wè kiyès pami aktè yo ki renmen peyi a, se sakrifis. Sakrifis. Lanmou egzije sakrifis de swa. Lè w renmen yon peyi tou kòm Desalin, ou prè pou fè nenpòt sakrifis pou li, ikonpri bay lavi w pou li. Pami tout aktè sa yo, kiyès nou wè ki te prè pou te fè sakrifis pou peyi sa a, pou te kapab genyen yon chanjman? Pami tout aktè ke m sot site yo. Evidans yo montre kiyès pami aktè yo nou ka di ki renmen peyi a. An nou analize evidans yo. Pa bliye, mwen di w, antanke yon sikoterapet agreye an Florid, yon doktè nan domèn konsèy, spesyalize dans le mariage et la famille, youn nan bagay ki fondamantal, nou toujou raple tèt nou e ede kliyan nou yo a konprann, se le pouvoir de la pensée. Panse gen gwo enfliyans nan lavi nou, yo fasone fason n santi nou e konpòteman ke nou genyen ak desizyon ke nou pran. E panse sa yo souvan yo irasyonèl, yo rete nan kad opinyon pou yo vin nan yon panse rasyonèl. Antanke syantis, yo mande fòk nou chèche evidans pou sipòte lide a oubyen kont lide a. Donk, nou pral chèche evidans pou sipòte lide kiyès ki renmen moun, Kiyès ki renmen peyi a? Kiyès ki renmen Ayiti? An nou kòmanse pa Guy Philippe e alye l yo. Ki te objektif mouvman ke yo te lanse a? Pou ki rezon k fè yo te di, an nou fè yon gwo manifestasyon? Daprè fè yo, rezon an se te pou pèp sa a pa genyen ensekirite ankò. Pèp sa a kapab soti nan lari a san kè sote, mennen timoun yo lekòl. Pèp sa a dwe genyen manje pou yo manje. Pèp sa a dwe sispann pran imilyasyon nan peyi Sendomeng. E pou kore objektif yo te genyen, yo pran lari a. E yo te prè pou yo te kapab konfwonte a nenpòt ki defi k genyen nan jou sa a. E yo sitèlman konprann anplè danje ki te peze sou lavi yo pou desizyon sa ke yo te pran an, Guy Philippe te mande fòk li gen yon selil de sekirite e ou wè li te reyèlman soti nan Jeremi avèk selil de sekirite pou pwoteje tèt li. Men sepandan, kesyon ke n ta dwe poze, kiyès ki dwe bay Guy Philippe sekirite? Èske se pa ta gouvèneman an ki ta dwe bay Guy Philippe ak manifestasyon yo sekirite? Donk, konsideran lanmou mande pou nou fè sakrifis pou peyi nou, èske ou konsidere Guy ak alye li yo kòm moun ki te prè pou te fè sakrifis pou peyi yo e ki bay prèv la nan jan yo te pran lari a pou yo te kapab al manifeste? Yon kesyon ke m poze. Men pa bliye ke yon moun ki egosantrik, sètadi ki panse ak tèt li sèlman, ak enterè l sèlman, li pa ka renmen peyi. Èske nou wè Guy Philippe avèk lòt alye l yo, yo te panse ak tèt yo sèlman? Si yo te panse ak tèt yo sèlman, m panse yo t ap ret lakay yo. Mwen panse ke yo ta pral nan yon beach. Mwen panse ke yo ta pral ret ak madanm yo, pran plezi ak timoun yo. Yo pa t ap mete lavi yo an danje paske yo vle pou peyi sa a genyen pi bon sèvis pou nasyon an. Donk, se te premye kategori, youn nan kategori. Lòt kategori a, se te lapolis. Èske lapolis renmen pèp ayisyen an? Alò, e pa lapolis an jeneral, èske moun nan jou sa a ke lapolis, direktè lapolis la, te voye nan lari a, yo fè prèv ke yo renmen pèp la? Alò, pou nou ka konnen ke si yo fè prèv ke yo renmen pèp la, fòk nou ta konnen ki wòl lapolis, fòk nou ta konnen ki objektif lapolis pa rapò avèk pèp la. Donk, nou p ap jeneralize li antanke yon sikoterapet, nou pa kapab fè jeneralizasyon pou nou di lapolis. An nou di moun ke direktè jeneral lapolis la avèk staf li te voye nan lari a nan jou sa a, èske yo renmen pèp ayisyen? Ki bi prensipal lapolis? Pwoteje ak sèvi. Èske lè w renmen yon moun ou pa dwe pwoteje l? Wi. Èske lè w renmen yon moun ou pa dwe sèvi l? Wi. Men nan jou 17 oktòb la, èske lapolis, moun ki te nan lari kòm reprezantan polis yo, yo te fè prèv ke yo te renmen pèp ayisyen an nan desizyon ke yo te pran pou ke nenpòt kote yo te wè yon gwoup moun rasanble, epi yo ba yo gaz akimojèn, gen anpil nan yo menm ki touse, ki manke mouri menm. Genyen menm ki mouri. Èske moun sa yo ki te nan lari a, ki misyon yo se pwoteje e renmen moun sa yo nan sèvis ke yo ba ak pwoteksyon, èske yo te fè prèv ke yo te renmen peyi a? Yo te renmen pèp la? Yon kesyon m poze. Prèv yo montre lekontrè. An nou pran Carlos Hercule, le ministre de la justice, nou te kapab di reprezantan gouvèneman an. Ki wòl yon gouvèneman? Wòl prensipal yon gouvèneman se montre amou pou nasyon an, pou pèp la, nan sèvi li. Nan sèvi li. E si nou ta rete nan minis Carlos Hercule, antanke minis de la jistis, lè yon moun renmen yon moun, li respekte dwa moun nan. Antanke minis de la jistis, youn nan wòl ke li ta dwe genyen, se bay pèp la jistis. Men èske se jistis ke Carlos Hercule, le ministre de la justice, te bay pèp la nan jou sa a, lòske l te di ke nenpòt moun ki jwenn moun sa yo ki pral egzèse dwa yo nan lari a pou yo manifeste, mete manda kont yo pou yo arete yo? Èske sa se te jistis oubyen represyon? Èske sa se te jistis oubyen tèrè? Èske sa se te jistis oubyen fè moun yo pè pou yo pa patisipe, pou yo pa egzèse dwa demokratik ke yo genyen pou yo mande sa yo bezwen nan yon peyi? Se kesyon n ap poze. Men m konnen jistis pwoteje moun. Mwen konnen jistis fè sa ki dwat. Mwen konnen jistis respekte lwa peyi a. E lwa peyi a bay pèp ayisyen an dwa pou yo manifeste. Donk, èske Carlos Hercule, reprezantan gouvèneman an, yo te fè prèv ke yo renmen pèp ayisyen an nan jou sa a? An nou gade konpòteman medya a. Ki konpòteman medya a te genyen ki montre ke yo renmen pèp ayisyen an? Well, nou kapab di gen moun nan medya a ki fè prèv ke yo te renmen pèp ayisyen an, paske malgre risk ki te genyen, malgre yo te ka mouri, anpil nan yo, yo te pran lari a pou yo te kapab fè nou viv sa k ap pase nan lari a, menm lè yo t ap pran gaz. Mwen te temwen, m t ap gade yon jounalis ki t ap, yon jounalis rezo sosyal ki te nan lari a, se l ap estène, li di, ban m yon koka, ban m yon koka, ban m yon ti dlo, yo di pa gen dlo, yo di gen koka ki gen, ban m yon koka. Riske lavi li. Men sepandan, mwen te wè, pandan ke jounalis sa a, avèk lòt jounalis yo te nan lari, yo t ap riske lavi yo, paske yo ta renmen gon lòt peyi pou lavi yo. M pa t tande gwo bri konsa nan près tradisyonèl la. M pa tande près tradisyonèl la ki kondane sa k pase yo, ki denonse yo nan jou aprè. Okontrè, mwen te wè kèk nan yo menm, nan fason menm ke yo t ap pale, ki te montre ke yo te konsidere moun ki ta pral fè manifestasyon yo kòm moun ki asosye avèk gang. Yo pa t menm te ka site non Guy Philippe, yo pa t menm te ka site moun ki t ap di yo pral fè manifestasyon avan manifestasyon yo. Di, wè, gon gwoup moun ki di yo pral fè manifestasyon, e gon branch nan gang yo ki di yo pral patisipe ladan l. Donk, se konsa m te tande ke yo t ap fè, yo t ap pale nan radyo. Kote lòt radyo ki gen tradisyon lontan ki te konn ap defann pèp ayisyen an? Kote jounalis nan tranch Jean Dominique ki te kanpe kont gouvèneman Aristide la, ki t ap defann lalibète? Kote jounalis tankou nan tranp lòt gwo jounalis ki te vini lontan yo, ki aksepte pou yo te mouri pou peyi sa a? Èske laprès an jeneral renmen peyi sa a? Pou yo di laverite? Paske laprès se moun k ap pòte pawòl la, se moun k ap enfòme pèp la, se moun k ap edike pèp la. Èske pawòl nou tande nan près la, se pawòl ki montre amou pou peyi Dayiti? Kote kominote entènasyonal la nan sa k te pase nan jou 17 la? M kwè souvan yo toujou ap kondane represyon dwa moun. Poukisa gouvèneman blan yo pa t fè klas deklarasyon nan jou sa a pou yo te di ke pèp la gen dwa manifeste? Bay pèp la dwa pou yo manifeste. Donk, èske kominote entènasyonal la, pa reprezantan ke yo genyen nan peyi Dayiti, yo te fè prèv ke yo renmen peyi sa a? Donk, si yo pa defann dwa pèp ayisyen an, si yo pa defann nòm ke yo kwè, nòm demokratik yo, ou ka poze kesyon kounye la pou di èske yo renmen nou? Ou ka di wi, m pa kwè yo renmen nou, paske nou pa wè yo fè kras deklarasyon pou denonse konpòteman britalite, britalite lapolis ki te la nan jou a kont pèp sa a, k ap ba yo gaz akrimojèn san yo pa fè kras vyolans, san yo pa fè anyen. E tankou m te kapab di w, Ou gen papa w ak manman w, se yo k pou ta ba w manje, se yo k pou ta pwoteje w, epi se yo menm k ap fè aksyon pou tiye w. Se konpòteman sa a reprezantan lapolis te genyen nan jou sa a. E m pa tande, aktè sa a m te bliye li menm, m pa tande moun dwa de lòm yo k ap defann dwa moun yo, defann dwa moun sa yo ki ta pral manifeste, ki te vle manifeste san vyolans, m pa tande yo defann dwa yo. Kote avoka yo, kote òganizasyon dwa moun yo, m pa tande yo defann dwa yo. Èske pèp la ki te deside pran lari a, yo renmen peyi a? Wi, yo renmen peyi a. Si yo te dakò pou yo te dakò pou yo te kapab simonte tout obstak, simonte tout danje pou yo ta pèdi lavi yo, pou yo al pran lari a, sa montre ke yo renmen peyi yo, yo vle yon chanjman. Men kesyon m ap poze tout lòt aktè yo, poukisa nou pa vle peyi sa a chanje? Èske se paske nou renmen tèt nou plis ke nou renmen Ayisyen ak tè sa a ki rele Ayiti, ak è sa a ki rele Ayiti kote nou rete a? Osi lontan ke nou met tèt nou avan peyi a, osi lontan nou mete enterè nou avan peyi a, se jan de konpòteman sa yo ke n ap genyen. Nou p ap ka renmen moun. Nou p ap ka renmen pwochen nou jan nou renmen pwòp tèt pa nou. Pèp ayisyen, moman an rive pou nou idantifye moun ki renmen nou e rasanble ansanm avèk yo. E pou nou prè pou nou fè le sacrifice ultime pour ce pays. Bay lavi nou. Nou pa ka kontinye ap viv kote ke y ap kraze dwa nou. Nou pa ka kontinye ap viv kote ke nou pa konnen ki nou gentan konnen avni timoun nou yo ipoteke, yo pa ka al lekòl, yo pa ka manje. Nou pa ka soti nan lari a. Èske n ap kite yon branch nan kominote entènasyonal la avèk gouvèneman ki la a teworize nou? Pou nou tout mouri ajenou? Kote pati politik yo kòm aktè? Poukisa yo pa denonse sa k pase yo? Well, asireman, se pati politik yo ki fè pati de gouvèneman an, selon akò ke yo te fè. Donk yo pa gen enterè pou sitiyasyon an chanje, paske li bon pou yo. Pèp ayisyen, si w reyalize gen moun pami aktè sa yo ki renmen w, mete w bò kote yo. An nou fè prèv ke nou rekonèt kiyès Jean Jacques Dessalines te ye vrèman. An nou fè prèv ke nou rekonèt karakteristik gran òm sa a. Bwavo li. Kòman l te bwav, kouraj li, amou ke l te genyen pou peyi sa a. E tou kòm Michel Soukar a di, li enpòtan pou nou reflechi avan nou site non sa a. Si lavi nou pa karakterize sa li menm li te kwè, misyon ke l te genyen. Moman an rive pou nou montre ke nou renmen peyi nou. An nou rasanble, nou tout ki renmen peyi nou, an nou rasanble. An nou met tèt nou ansanm pou nou fè sa n dwe fè pou.